se pa buzz mwen anvi fè, se pa hit mwen anvi fè, men mwen jis vle pataje konsèy sa avèk nou. Èske se lè w pran yon jenn gason, sa w fè ou boule l, ou rache l, e sa ki ka ba ou jistis pou regle pwoblèm ou ak moun sa? Èske se touye on moun ki ka ba w jistis ak moun nan? Donk, sa ki nèvan nan bagay sa yo, se paske ou wè ke Ayisyen an, de jou an jou, li vin pi mechan. Kounye a kòmsi depi w wè yon Ayisyen ou dwe kouri dèyè, ou dwe kouri lwen Ayisyen sa. Ou dwe pa pase pre Ayisyen, ou dwe evite pale avèk Ayisyen, ou dwe anfèt, wow! Pou pa gen kontak avèk Ayisyen, paske ke Ayisyen twò mechan, Ayisyen ou wè kòmsi depi w ap pale de Ayisyen ou wè se yon moun ki mechan. Mezanmi, poukisa nou oblije rive nan nivo sa? M kwè yo di Ayiti gen moun ki fòme, gen moun ki edike, ki al lekòl. Men poukisa on sosyete rive nan tout nivo sa? Lè se pa nèg a zam, se nèg k ap kidnape moun. Lè pa se nèg k ap kidnape moun, se nèg k ap vòlè bagay moun. Lè se pa nèg k ap vòlè bagay moun, se nèg la ki ak manchèt li antre lakay moun, rache moun. Se nèg k ap vyole moun. Mezanmi, kilè bagay sa ap fini? Gon ti dikton ki di konsa, Le silence est souvent complice. M pran anpil tan avan m pale. Depi w moute sou rezo sosyo yo, kè w pa ka pa dechire. Depi w moute sou rezo sosyo yo, ou pa ka pa anvi kriye. Mezanmi mesye, nou mechan mesye! Poukisa kè ayisyen an mechan konsa? Kè ayisyen an vin di? Mesye, èske se lè n boule yon moun nou santi n byen? Èske se lè n rale zam nou, nou tire yon moun nou santi n byen mesye? Menm si labib te di ke kè lòm nan vin pi mechan, y ap vin plis renmen lajan. Men èske se sou nou nan peyi Dayiti pwofesi sa dwe akonpli? Èske se sou nou, nou menm antanke imen, se sou nou bagay sa dwe kòmanse? Nou di nou fòme, nou di nou edike. Men nou pa fè prèv ke nou se moun, nou pa fè prèv kòmsi, wow! Mwen te gen yon konvèsasyon avèk yon grenn dominiken. M ap pale avèk misye, epi n ap kòmanse ap pale. A, epi nan konvèsasyon, epi nou t ap pale. Men misye vin rive yon moman, misye, m pa wè kisa k fè misye vin nan sijè sa. Misye di konsa, valè bagay li fè, Sendomeng fè pou Ayiti, pa gen lòt peyi ki ta fè l. Paske Sendomeng aksepte anpil moun ilegal nan peyi a. Sendomeng aksepte anpil fanm ki ansent fè pitit nan lopital yo. Epi, m tèlman sezi lè misye di bagay sa yo. Donk, m ap mande kòmsi, m ap reflechi, m di, wow, lè w gade Ayisyen, ou pa wè Ayisyen tankou moun vre non. Ayisyen pa, m pa vin pou blese nou mezanmi. Men, lè nou, lè w deyò peyi a, lè w yon kote kòmsi, ou wè kòmsi ou pa gen valè moun, Lè w gade w, lè w wè yon Ayisyen, yo pa gade w tankou moun. Epi nou menm tou, nou pa fè prèv ke n se moun tou. Gad jan yo tiye yon moun. Yo tiye yon jèn fanm. Yo vyole l, yo fè l tout bagay. Epi yo jete l sou fatra. Mesye wo, en, mesye, a ki kè nou fè sa non mesye? Lè konsyans nou vini, èske nou pa santi nou ta dwe tiye tèt nou tou mesye? Mechanste w ap fè a. Konnen se menm mechanste sa w ap rekòlte. Paske pawòl nou di konsa, celui qui sème peu récoltera peu, celui qui sème beaucoup récoltera beaucoup. Si tu sèmes de la méchanceté, tu récolteras de la méchanceté. Si tu sèmes de la justice, tu récolteras de la justice. Kote moun ki responsab nan peyi sa? Poukisa bandi gen plis valè nan peyi sa? Mesye, wè, on jou, nou menm ki gen zam nan men nou, nou menm k ap vann zam nan peyi sa, nou menm ki pèmèt zam ap antre ilegal nan peyi sa, yon jou, tout boul zam sa yo gen pou yo vire kont nou. Yon jou, tout moun sa yo n ap bay zam sa yo, y ap rale zam sa yo, y ap tire nou tout. Rappelez-vous bien que je vous ai dit que le silence est souvent complice. Avan ke m te pale, mwen te pran anpil tan, paske mwen te di konsa, se kretyen mwen ye avan tou. E antanke kretyen, mwen pa dwe pale nan bagay sa yo, bagay sa yo, sa ka koze lanmò, bagay, sa ka koze yo tire m, bagay sa yo. Èske se paske mwen kretyen an, mwen pa ka denonse sa ki mal? Èske se paske mwen menm, mwen se yon jèn gason e ke mwen pè pou yo pa tire m, mwen pa ka denonse sa ki mal? E ou menm ki la, ki pa pale, si w pa pale, gen lòt bagay ki ka rive, se ou menm k ap viktim. Pwochèn viktim nan kapab ou menm. Donk, antanke jèn gason, antanke moun ki gen kè l k ap viv Ayiti, paske la Bible dit, là où est le trésor de l'homme, là où est son cœur. Donk, Ayiti se peyi m, se la kè mwen ye. Donk, mwen menm, mwen denonse sa k fèt la. Mwen denonse tout zak kidnapin, mwen denonse tout zak banditism. E mwen di non avèk kidnapin. Mwen di non! Mesye, nou twò mechan. Nou twò mechan, mesye. Ke peyi sa a viv yon lòt lè. Ke peyi sa kapab respire. Poukisa se jèn yo k ap mouri? Poukisa se moun k ap gen, poukisa tire konsa? Nou mechan, mesye. Se pa emosyon ki ap fè m ap pale. Men mwen denonse sa. Se pa paske kòmsi mwen tout moun ap pale, non. Mwen di non ke sa n ap fèt lan la, li pa bon. Ou menm ki nan peyi an, se pa boule kawoutchou k ap rezoud pwoblèm nan. Se pa kraze, se pa fè manifestasyon k ap rezoud pwoblèm nan. M ap raple lè Jòj Flòd te mouri an, men sa frè l te di. Frè l te, lè aprè moun yo te fin kraze tout bagay, moun yo te fin boule, moun yo te fin ensandye lavil Minneapolis. Epi misye ouvè bouch li, li di konsa, aprè n fè tout, nou fin fè tout bagay sa yo, fin boule tout bagay sa yo, aprè n fin fè tout manifestasyon sa yo, aprè n, a kisa sa yo ap sèvi? Ebyen nou menm, aprè tout bagay sa yo, boule kawoutchou, kraze bagay, kisa sa ap sèvi? A ki solisyon sa, ki solisyon sa ap pote? Piga n ap fè bagay kote n ap fè bagay tèt cho. Paske lè nou boule, lè nou kraze sa pa janm pote okenn fwi. An nou pran desten nou an men. Ke peyi sa, ke van chanjman an kapab rive nan peyi sa. Ou menm ki jèn, ou menm k ap gad ti videyo sa. Pandan ou jèn la, fòk ou goumen anpil. Fòk ou fè anpil atansyon ak moun w ap frekante. Donk, li pa nòmal pou yon moun santi byen lòske l ap fè mal. Li pa nòmal pou yon moun, kòmsi se lòske yon moun ap kriye pou l santi l byen. Ou menm ki jèn, fè anpil atansyon. Ou menm ki jèn, fè anpil atansyon. Paske yo di lajenès se avni peyi a, se fòs nasyon an. Antanke jèn, konnen kisa ou gen kòm kapasite. Menm si moman yo difisil, an nou fè anpil atansyon. Piga ou vann tèt ou. Piga ou vann po devan ou. Piga w al dakò kouche a yon moun pou yon plat manje. W ap wè plat manje w ap kouche pou li a. W ap wè. W ap tèlman jwenn manje aprè, w ap menm refize. Atèl pwen w ap menm wont. Piga w ap pede al nan pede gouye, desann, al pede gouye devan jèn gason pou jèn gason pa drive w. M ap gade yon videyo, elèv filo. Donk, mwen tou pwofite pale de sa. Yon pakèt elèv filo, m pa konn si se nan egzamen yo sòti, yo tonbe ap gouye, gouye, leve jip yo anlè, bagay sa yo. Piga nou pran nan pwovokasyon, timoun. Paske yo pa envesti nan lajenès. Tout peyi k ap devlope, yo envesti dan lajenès. W ap wè peyi sa yo gen inivèsite. Peyi sa yo, yo gen kote sant de rechèch, yo gen bibliyotèk, yo gen lekòl k ap pèmèt peyi an gen yon lòt fason pou l panse. Men nou menm Ayiti, se pa sa yo ofri nou. Se zam, se kidnapin, se vyolans, se 1000 goud yo ofri w. Bagay sa yo, yo pa kontribye nan avansman jèn ayisyen yo. Kenbe tèt ou. Fè anpil efò. Menm si bagay yo difisil, menm si bagay yo nwa, fè anpil efò. Piga w vann po devan w. M gen pou m montre w ti videyo sa, m ap montre w ti videyo sa. Kote yon pakèt bann jèn ap danse. Y ap danse. Gon demwazèl li menm, li pa pè, li leve tèt li, li kouche. Epi jenn gason ap leve jip li anlè. Tout sa yo, yo kontribye. Lòske w se fanm, bay tèt ou valè. E dè ke ou bay tèt ou valè, w ap wè, anpil moun ap respekte w. Piga w al vann tèt ou pou yon ti kal manje. Pa vann dinite w. Bondye gen kontwòl tout bagay. Bondye wè nou. Mwen, se kè m k ap dechire. Lè w deyò peyi sa, w ap mande Bondye, èske se yon lanfè peyi sa vin tounen? Pa gen amelyorasyon. Lè w deyò peyi sa, ou santi w pa kritik, fò w pa viv. E nouvèl peyi an, fò w pa viv ankò. Humm Bondye gen kontwòl tout bagay. Yon jou, le Dieu d'éternité, le Dieu d'Israël, le Dieu de Jacob, li gen pou l pale, li gen pou l frape pye l. Ha! Ha mesye, nou mèt veye kò nou.